So, mwen m fèk sot Etazini la, nan yon dènye deal, e sove m sove a malèt kòb la la, frè. Bon, sa n ap fè? Nou prale, monchè. Kounya nou pral chache yon ti kay pou nou mete m epi pou nou chache plis nèg pou nou sekirize raje a, frè. Sa wè, sa n ap fè? Pa gen zuzu non, frè. Al sa pou chache nèg met nan do m, frè. Ou gentan konn bagay la deja. M ap swiv tout bagay. Wè sa m di. Yo, Son, e pa peyi sa pa ofri moun anyen menm non. Gade, menm yon ti jèn pa ka jwenn pou yo fè men. Yo, e twalèt chen m jwenn mwen mase la nan moman la. M ap jere may mwen, m ap eseye. Yo, bro, m kwè pou m byen di w patnè, peyi a tèlman vin ap diminye menn, valè peyi a diminye menn, tout ti jèn menn sa yo fè menn se gwo laj pa menn vye aza menn, yo pa travay. Aj pa m nan enpòtan men m mete twalèt chen an menn, benyen chen an menn, m ap jere may mwen avè li. Ebyen, m pa konnen bòs la, kòm m di w m ap jere tout bagay. Oh shit! Bòs la, ou ka distrè w, ou ka distrè w la toujou. Kòmanse fè m mal la, ti mesye. Ou ka distrè w la toujou, an atandan pou m jwenn kay pou poze w. W ap distrè w la. Èske m ka poze m la? N ap poze w la. Men èske moun pase la souvan? Kòmsi èske m ap jwenn nèg k ap pase la pou m tou met nan do m? Nou ka, m ap fè tchèk la, m ap fè tchèk la. Nou ka jwenn. M ap ann ale, ti mesye. Menm yon de twa nèg nou jwenn la ap enpòtan wi. Sa o! Men malèt la. Malèt la. Ok la. Hey. Genlè kèk CV pou n al depoze. Ah, peyi Dayiti pa ofri moun anyen men. Nou ka fini lekòl men, pou depoze CV akoz paran pa gen mwayen, yo pa pran non men. Se pa konsa li ye men. Chak moun gen chans pa yo nan lavi men. Ey, mesye, m pale nou. Bon, kiyès nou wè k ap pase la, mesye? M rele nou, n ap distrè nou menm, mesye. Avanse. Avanse. Deja, e nèg lèd nou ye. Sa gen vye figi mwen. Mwen menm figi misye. Bon sa, no respè. No respè. No respè. Men men. Kòman sa gen? Yo rele w. Men donk mwen ye anbesad moun de tou. Ey mesye, sa gen, sa k pase, sa k pase? M bezwen de twa nèg la, mesye. Menm jounen la nou tou a la rechèch nenpòt sa n jwenn nan la n ap tou fè l. Nenpòt sa n jwenn n ap fè l. Èske nou ka antre nan gang? Gang? Wi. Sa pral depann de ki gang. Gang, gang yo di. Konbyen gang ou konnen ki genyen frè? Gen plizyè tip de gang. Konbyen gang nèg k ap rache moun, fizye moun? Gang. Ou prè, nou prè pou sa mesye? Klè monchè. Bòs la, bòs la, ou mèt pran misye men fòk, fòk. Bòs, tèt misye twò piti menn, tèt misye twò piti. Sa k pase menm? Men n ap negosye menn. Kòman bagay la ye? Ban m pale avè misye. Wè sa? Malèt sa li gen kokayin ladan l epi li gen kòb ameriken ladan l. Si w chwazi nan do m antanke chèf ti bandi k ap nan do m, n ap gen kòb nan men nou, n ap gen bagay nan men nou pou n fonksyone. Yo, chèf la, nou menm n abitye fè mò nou wi baz. Nou tire ravèt, nou tire pinèz. Kounye a w ap pale bagay serye avèk misye menn. Oh, serye, sa k ou di w, èske m pale w de kisa k ravèt la? Nou tire ravèt, nou tire pinèz jèn la. Men bon, swit la menm e bale n bale sa. Ou menm, ou mèt kòmanse pase la. Mwen, mwen pa janm pa dak pase. W ap negosye ou pa? So, patnè m nan t ap pale. Kite nèg la pale, pou n pa menm konnen. Nou pa t wè figi nan di li. È nou pa oze poze m kesyon, mesye. Sa m ka fè a, nou tou wè, nou tou wè make nan figi m. Annik ban m manch lan epi baton. Pa gen jan pral di m de sa ankò. Nou poko nan manch la, mesye. Nou poko nan manch. M fèk wè nou, mesye, m pa vle pou n al trayi bòs la non, mesye. Bon, n gen manch nou, chèf la. Nou gen manch nou? Wi, e mache m pa mache avè li. Ke talè a mwen m ap fè anyen paske nou wè si nan si tankou la n pa gen nèg avè nou men. Èske nou ka vòlè? Non nou pa nou pa vòlè. Nou pa vòlè. Vòlè e ti gratè. Ti gratè. Sa vle di nou menm nou gwo gratè nou. Yeah. Pase bon tit. Ebyen, ebyen n a konkli, n a konkli. Nou pa gen cho. Ebyen chèf la, kòman w ap peye nou? Nou gen pou n touche 50 000 dola chak mwa. Men a on sèl kondisyon. A kondisyon sa a, nou p ap soti deyò menm. Paske si m ap peye nou, m ap dakò y al kill nou byen rapid konsa. M ap ret anndan avè nou. E m pral bezwen fanm tou wi. M pral bezwen fanm, nou pral a la rechèch de fi pou mwen mesye. Mesye, nou konn bagay la, e tray la mouri la mesye. Tray la. Tray la mouri la mesye. Nou konn bagay la deja. Yo Zao 2040. Bay nèg yo kèk modòd, kèk modòd pou mwen. Menm nan, yo, mwen pran misye patnè men m pa fin renmen nèg sa yo non. Men, nèg sa yo sanble yon nèg ki ka trayi w wi, nan baz la. Trayi, men. Bon, mwen plis sanble a bòs la ka trayi. Pandan nou menm nou fèk mare la. Patnè, valè mò m fè pou bòs la, patnè, valè mò m fè pou misye. Anpil mò pou misye, men misye anpil wi. Monchè, depi sou figi m jan w twò kriyèl m ye. Bagay trayi a, trayi a pa nan plan m menn. Si nou pa ka rele misye sa, nou mèt rele misye Ajibal. Misye rele Ajibal. Konbyen mò l fè deja? Misye ka fè pou pi piti on 50 mò. 50 mò e mò. Ay sa m konnen. Non, jou moun tiye 60 pinèz. Men nèg pa sa, depi on nèg. Non, pou m moutre w, sa vle di si m jwenn pinèz la m tiye l, sa vle di mwen. Depi on nèg ou pile mwen, bal ou pran. Bal ou, se sa m pa renmen. Ou krache bò kote m sèlman bal, ou pise kote mwen sèlman bal. Se sa m pa renmen, pale bagay serye, apre w ap pale de bagay. Men, pou m byen di nou, mesye, èske kwa m wè nou nan zòn nan, èske nou pa konn kèk manbo la pou m ta met bagay sou mwen pou m ret nan forè a la? Ah bon? Wi. Tchèk sa ka fèt. N ap fè tchèk la men, nou gen kontak. M ap jere sa pou ou. Men èske l pa ap mande m anpil kòb? Mwen menm depi l pa ban m bon bagay, m ap tou tiye li, tou pete do pye li. Non. Lè n fin fè l fè sa n ap fè pou nou an. Tou kill li. Tout bagay pou bagay nou tou kill li. Bagay l pral pale. Yeah. E fòk gen dilè nan raje a tou paske se yon nèg ki fimen anpil. Ou pa bezwen peye pou m kill li pou ou non. Mwen renmen sa. Non, m pa pran respè non. Bòs sa, sa ap mal jere, sa ap mal jere. W ap pran li, w ap pran li frè. W ap pran la, nou ka pran bal la. Non, depi m gentan nan baz la, m pa pran respè. Sa ou fè misye kile sa ou? Sa misye fè bak sa ou menn? Yo fè bak menn. Bòs la ap fè bak mwen, m ap fizye li mwen menm. Bòs la ba w respè, w ale pran respè nan men bòs la. Yo ap pran li. Anfèt, ban m di w, avan tou, gen kontwòl yon manbo nan peyi a. Kijan manbo sa rele? Èske m raple m non? Men non an fòkè, m ap gentan ba w nan jou la. Anben sa w ap fè, w ap tou mennen m? M ap mennen w. Anben devan non frè. Anben, se pa sa menm. Yo jwè, anvan w mennen m isi, èske w panse w ap jwenn manbo a la? Non, m konn kòman manbo a fonksyone deja. Depi mwen parèt, mwen frape pye bwa, aprè manbo a tonbe devan. M pa cho non. E devan non misye. A kondisyon mesye, depi n al fè kaka devan m ap fizye nou wi. M ap fizye nou wi mesye. Enben, nou pa ka devan non chèf la. Dèyè premye paske n fèk parèt wi. Nou pa konn prensip yo non. Nèg k ap mennen nou kot manbo ap devan mesye. Devan. Enben oke. Sa ou menm. Sa ou menm. Sa ou menm. Bon, sa ou gen pa ou kriyèl konsa chèf la, yon chèf ki kriyèl konsa. Pi kriyèl ke chèf la, pi kriyèl ke bòs la tou. Yo, e la wout la ye frè. Ah, talè n pral konnen la. Mesye. Talè n pral konnen. Se, fò n silans, mesye, nou pale twòp, mesye. Eh, non, n ap antre nan lakou, fò n silans. Ki fucking sa w ap di m nan la? Se, yo tou silans, men. Se, n ap pete bal la. Se non, mesye, n ap pale fucking Nou rive, nou rive. Se n rive, mesye, fò n silans, tann, mesye, oh. Ou mèt kanpe la, ban m salye. Bonswa, silvouplè, èske m ka pale ak manman an? Se manman mwen, se ti gade, èske m ka pale? Manbo Jezi la? Sa fè de. Manbo Jezi la? Manbo? Kot manbo?